ki renmen timoun, sa k pou li a ba l. Ou menm madan Max, ban m pale avè w. Sa bagay Biden mwen gen nan men w. Tout lasent jounen, w ap pèsekite m, w ap joure m. A bouch pa w, nan live, ou di ke mwen pa pran nèg ou. Paske nou te gentan kite, e pa mwen k kraze relasyon. Talè wi sè m k ap rele m la fò m pran apèl la. Hey! Humm! Sa gen la? Ok. Ok. Kounye a la menm, m la, m la, ou toujou ap joure m, ou toujou ap sese tout kote w ale, depi w lonmen non mwen konnen cheri. M ka konprann sa. Max fò. Max m konnen li gen dwa fè anpil bagay. Max gen anpil defo. E pa tout moun ki ka fè. Men machè ou fè l tou. Ou fè l tou. Poukisa lè Max te fin monte live li te vini ou pat vini. Kon moun ou vini ou soti grif ou vin bay manti tou. Ou bay manti tou machè. Mwen menm map kanpe map di ou bay manti tou. Wi mwen menm wap konn vizaj la ou bay manti tou. Ou gen anpil manti ou bay. Poukisa ou pat monte live depi tann dat sa? Paske l paka pale a? Mwen menm dènye live sa bout live la map pale de byen Max. Mwen menm map kanpe map kanpe anfas ou poum di ou bay manti tou. Poukisa ou pat gentan vini oparavan sa? Ou pat gen entènèt kote ou te ye a? Yo pat konn montre w kòman pou te fè apèl? Ou pat konnen? Oubyen ou pat vle pale? Oubyen ou pat vle vini avèl? Lè w ale nan Jimmy Danger Show, lè w bay manti, Max pran telefòn li pou l al di manti w bay men prèv ke w te fè l tout bagay sa yo. M di l non cheri, m pap kite w joure l la non, se fanm parèy mwen m ye. M di depi ou moute live la, ou kòmsi ou pral fè bagay yo cho, pa bagay. Poukisa ou pat janm vini kote ou te ye, ou pat janm gen entènèt? Dènye fwa Max pale avè w, kisa l te vin di pèp la, kisa Max te di w? Ou pa sonje? M ka konprann. Li fò w. Li gen dwa fò w. Ou menm avè Max te nan goumen nou djòb pa nou. M pa konn anyen. Mwen menm m te deyò. M te deyò mwen m t ap gade nou m pa konn anyen mwen menm. M pa t manje pwa, m pa t kaka pwa. M te jis pran yon nèg m al tonbe damou yon papa pitit 6 pitit. M ka konprann si yon moun ap joure m, y ap di se m pa t sipoze antre la men yo pa konprann lanmou pa gen limit. Mwen m al tonbe damou. Li ban m kou, li ba w kou. Nou soufri. Men, ou fè l tou. Ou fè l! Dènye fwa l pale avè w. Dènye sa l te di w avan l mouri a, ki sa l te di w? Ou p ap vin repete sa non. Epi w ap vin gen kè pou w ap di o, bon nan bouch moun m ap tande paske m pa tande w. Anpil pawòl ou di yo pa verite. Mwen menm avè w nou 3 nou konnen sa m ap di a pa verite. Mwen menm defen an, ou menm, ou menm, ou konnen gen anpil bagay. Poukisa se kou l mouri a ou vin di sa o? Poukisa ou pat gentan vini deja? Konnya se atis ou ye papa. Atis chapo ba atis ou ye. Moute live chak jou. Madan Max ou wè a la, li pou moun la k vini la li kriye wi, pou pou pran pitye pou li wi. Ah! Mwen menm, mwen tou bay. M pa met anyen nan figi m. Dadou, manti ou bay. Gen anpil ladan ou di manti. Gen anpil ladan ou di se verite. Gen anpil bagay ou di ki se verite. Men dènye fwa lè l t ap rele w la, se kisa? Kisa l te di w? Alo Ketli? Kote w ale a m konnen wi. Sispann anmède bouda m. M kite kay la, m ba w kay la, sispann anmède bouda m. Sa w genyen w ap anmède pitit moun yo? Sa w genyen w ap anmède bouda m nan? M okipe pitit mwen. Ou p ap vin di sa non. Ou p ap vin di sa non. E depi w pèsiste m ap lage vo, m gen vo. M gen vo. Men ou pral di se pa mwen menm wi. Ou pral di se pa mwen. M gen vo. M ka konprann li fò, li fò de bagay ke w pa renmen, men ou fè l tou. Kote w te ye depi tann dat sa? Ou okipe moun k ap met pawòl nan bouch ou fè w moute live fè tenten. Ou gen mennaj? Wi, m gen mennaj. Li pa t dwe gen mennaj tou li menm. Menm lè se pa ta mwen menm ki ta Max, li t ap toujou jwenn yon lòt fanm. M pa kraze maryaj ou. M pa kraze maryaj ou. W ap rele m. Si m konnen kòb mwen, m te ka achte vès lan pou li, lòt bagay, li t ap envesti nan antèman Max, mwen t ap bay. Men m p ap bay kòb mwen pou moun al fè maji nan bouda m. M p ap bay kòb mwen pou moun al fè maji nan bouda m. Mwen menm avè w konn sa n ap pale a. E leve m te konnen Max t ap antere. Leve m ta pral antèman. Ou pa t ka mete m deyò. Epi jan m t ap parèt la tou, ou pa rekonèt mwen de fas. Kòm chak jou w ap sòti foto m, ou toujou ap swiv mwen, tout kote m pase, ou se yon moun ki obsede de mwen menm. Ou t ap konnen. Men l t ap fò e difisil jan ke m t ap degize m nan pou w te konnen. Mwen leve m konnen Max t ap antere. E nan entènèt la menm jan a tout moun. Manman Max pale nan entènèt la nan Facebook, li di ou pa rele m. Ah, bagay sa yo pa bagay pa m. Pa bagay pa m, mari w, ou di ou potko divòse, men sa ke m ap pale avè w. Kay kote m t ap viv a Max la, li pa pou li. On apatman li ye. W al stop divòs la, w ap vin dè kay. Vin non. Men vini, w ap pran rad li yo. Tout bagay nan kay yo la. W ap vin pran yo. Vin pran yo. M te gentan konnen m pa t madan marye, m rete nan ti kwen m. Ou wè jan m kwaze men m? Konnen m pa t madan marye. Men m t al kite damou pran m. M te toujou pale Max ke m pa gen dwa sou ou. Se ou ki gen dwa sou li. Mesye marye, w al kanpe li. Oh, li achte kay pou li. Gade m byen Ketly. Lè m ta gen yon kay, se la m ta fè Max fè l pandan ke m pa t marye avè l la. Enben se yon ti sena ke m ta ye la. M al fè l lakay mwen. Sou do koko m. Pa t janm fè l la, se nan yon apatman l te ye. Oh, li te achte, li te sesi. Ou di ke m antre yon gason. Kounye a mesye marye w gen dwa pou gade tout sa ke l te genyen. M pa t gen dwa sou akawont li. Tout sa m ap achte la cheri, Philippe Dechmala. Lè m al fè akawont pa m, m mete non m. Dam nan mande ki moun ap bay dwa siyati paske l te wè. M di oh ala dam frekan papa, Max pa divòse non. Pou m ta mete dwa l, sa vle di sa renmen m pa t renmen l pou m te mete l sou li. Kounye a jounen jodi a la, nan lari m t ap ye. M pa t mete dwa, li pa ban m dwa sou akant li, m pa t gen dwa pou m te mande l tou. Paske l pa t divòse, li gen gran pitit. Men m te di mèsi cheri paske w mete m la mwen m ap debouye tèt mwen, m ap deranje m pou m al chache pou m soti tèt mwen, pou m okipe tèt mwen, pou m peye bil mwen, pou m peye afè m. Bon apatman m te rete kounye a ou pral vin pran apatman an. Ki moun yo rele mofi? E mwen yo fè siyen wi. Mwen yo chanje wi. Ou di Max ou pa wè nan bouch mwen ou di ou pa wè pous li, ou sesi ou pa sela, li achte kay pou mwen. Ki bò li te achte kay pou mwen an? Bon Max te pèdi djòb li, ki bò li te achte kay pou mwen an? Ebyen vin pran l cheri, ou madan marye. Vin pran l. Lè Max mouri an m pa t al sou li. Bous Max pa t nan men m. M pa konn anyen. On seri de ti salòp ap.